La mort physique, c'est quoi? La mort physique, c'est la séparation de l'âme avec le corps. Répétez ça. La mort physique, c'est la séparation de l'âme avec le corps. Corps. Regardez Romains chapitre 12, verset 1. Romains 12, verset 1. Romains 12, verset 1. Ann ale vit, ann ale vit, ann ale. Women 12, vèsè premye. Se sa k fè, frè m yo, jan Bondye fè nou wè li gen kè sansib pou nou an, se pou nou ofri tout kò nou. Tande sa, tande sa, tande, tande. La mort physique, c'est la séparation de l'âme et le corps. Kounye a la, pandan ke mò fizik la se separasyon nanm avèk kò, yn fwa ke ou tonbe, ou malad, oubyen ou trepase, ou mouri, lè sa a, sa anndan w lan fè on bò, epi kò w fè on bò. Lè sa a yo rele lanmò fizik. Kò w separe avèk sa k anndan w lan. E kisa k kenbe w? Kisa k kenbe w? Se sa k anndan. Kisa k kenbe w? Se sa k anndan w lan. Se yon anvlòp la k kenbe sa k anndan w lan. E di moman ke anpil fwa nou konn di lespri nou fatige. Fatige. Lefèt ke mwen kò nou kraze, konprann, lespri nou fatige. Yon fwa ke kò w tonbe, se yon pousyè, se yon labou. Ann gade tèks sa ki di konsa ke, nou p ap gentan li tout tèks yo. Ann gade tèks sa di, Dieu créa l'homme à son image. À son image et tiré de la poussière de la terre. Sètadi ke nou fòme avèk la pousyè. Amèn, wi. Nou fòme avèk la pousyè. E ki kote pousyè ye? Atè. E ki se kote yo mache? Yo mache sou tè a. Nou egal avèk labou. Nou egal avèk pousyè. E sa fè pawòl la va di, tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. E piske se pousyè, kounye a nou gen pou n tounen nan lapousyè, donk Bondye di konsa ke pousyè sa a gen pou l tounen nan tè a ankò, sa anndan w lan gen pou l al resevwa swa rekonpans lanfè etènèl oubyen kisa, lavi etènèl. Èske nou la menm maten an? Kèlkeswa moun ki la, ou gen de chwa, swa w ale nan lanfè oubyen w ale nan syèl. Sa se lanmò fizik. Lanmò espirityèl, se kisa l ye? Lanmò espirityèl, ou ka chita la. M ap di, c'est la séparation de l'âme avec Dieu. Repete sa mwen. C'est la séparation de l'âme avec Dieu. Sa vle di ou ka manje yon gwo fanm, yon gwo gason, yon bèl moun, ou pa zanmi Bondye. Amèn, amèn, amèn. Nou pa la, nou pa la, nou pa la. Ou ka gen tout relasyon ke w genyen, men ou pa zanmi Bondye, ou separe de Bondye. Lefèt ke w separe de Bondye, kounye a la, ou se ènmi Bondye. E tout moun ki se ènmi Bondye, yo pa pitit bon, yo pa pitit Bondye. Bon, konnen gen moun ki kanpe la, l ap adore, de je l fèmen, l ap beni. Ou menm de grenn je w la, w ap gade. Amèn. Nou pa la, nou pa la. Amèn, amèn. Ou pa bezwen fòse moun sa non, li se yon zonbi. Alelouya. La menm moun nan legliz la. Kisa l ye, se yon zonbi? Paske moun ki resevwa w lakay li se zanmi w. Lè w frape pòt lakay yon moun, li ouvè pou ou. Poukisa l fè l ouvè pou ou? Paske li rekonèt ou. Konbyen moun la Bondye rekonèt? Tout le monde. Konbyen moun la Bondye rekonèt? Amen. Leve men w di alelouya. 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 Konbyen moun Bondye rekonèt ki la a maten? Èske tout moun pa di amèn? Tout moun di amèn. Men èske Bondye rekonèt tout moun la vre? Hein? Gade zanmi w di, èske Bondye rekonèt ou la? Èske Bondye rekonèt ou la? Èske ou se zanmi Bondye la? Amen. Alelouya.